de d'argent. Sa k pase kounya? Sa k pase kounya? An kounya Sandy, ou met pwazon pou w te mari m lè fini w ap di m sa k pase kounya? M ap di, kanpe la, m ap di Ricky, m di m bat men mwen. Kiyès ki Jess sa? Se madam Jess. Wi, madam Jess mwen. Gad Jess! Fanm sa pa janm kite Romario toujou. Gad yon zen, banm swiv. Banm kite Nathan anvan. Krache! Se pa mwen, se pa mwen. Sa ki la menm? Sa ki la menm? Sa, nèg okay tou rèd. Se si, se ay biwo l ye. Bon, kòman fè cheri pou m e pou m sou, si m ap vin la, pou m sou se biwo mari m la ye? M oblije fè pleonasm konsa? E si yon lòt lè w tonbe sou madanm nan la? Madanm. Di mennaj ou cheri, paske mwen k madanm mwen. Lè fini, si m te jwenn mennaj ou la t ap soti ban m la pou m pale avè w. Paske mwen k madanm ou. On kriminèl tankou sa pou m fè. On bèl madanm m p ap janm negosye. Ah, antouka m pa t vin pou m pale de madanm mwen avè w cheri. M vin pale a la fin. M te konnen Sa w gen la? Sa w gen la? Sa k pase? Ban m di w yon ti pawòl. Ti bagay ou pa t ka fè m fè w tande cheri. Tankou kisa? Tankou kisa? Ou vle m di ba w misyon? Misyon? Ou ta panse yon mechan menm jan avè m ye, Jess? Kisa w panse m ye? Pa mete figi inosan devan non pou pran pou fè oh pa fè sa. Te la cheri. Sa m te ba w fè ou pa t ka fè m fè l. M pran kè l. Ou sa genyen? Di m non. Pa gen enterè pou sa Jess. Wè si madanm mwen ap parèt. M di w sa deja Jess kanpe la silvouplè. Kanpe la. Fini cheri la fini. M tiye kè l deja. M pran kè l. M te di l, sa w pa t ka fè a, m te di pou l te fè l pou mwen. Li pa t vle, l ap fè ti tèt di menm jan avè w. Mwen di s on ti tèt fèb li ye, l te mande m yon ti goumen. Li ba li jan l te vle l la. E m si ke, wè kote m mete l la, m ap ba l goumen an lè l vle. Le jou Ricky ta tonbe sou w, se li m ap pale, m poko fin pale. Li k ap fin avè w. Silans, stop. Epi kòman sa rele ankò wi Junie ou ka konnen l wi paske m konnen ou chaje fanm sa li menm menm nan m fè l disparèt kon kout eklè e m sur ke kote m mete l la li de tou repo li pap anmède bouda l ankò Sandy a li menm menm nan m te gen plan pou li wi m met on ti bagay m met on ti bagay pou nan m te mete l pou Annie men ou konnen Ricky a m pa konnen genlè Ti kè sansib, I don't know. Ricky pral, m sur ke plan ap mache pi byen. Kijan w santi w pandan w ap rakonte yon istwa konsa? Mais ma chérie, je parle. Kijan w santi w? Écoute, paske ou wè sa m met nan ji an pou Ricky an? On dirait se pa pou Ricky. M te mete l pou youn nan yo. Anfèt ke se Ricky k jwenn li. Sa m mete pou li a, se yon dwòg li ye. Men li tankou yon pwazon. Pito m te ba l pwazon nan plas li. Paske w wè, si l te fè inè de tan lakay lan, li t ap. Men, m ap pale cheri. Cheri, écoute. S on vrè sòsyè. Jess, kòmanse, kòmanse soti, kòmanse soti. Non, ou kòmanse pa ka sipòte w, ou kòmanse pa ka tande w. Kijan w santi w? Kijan w santi w, Jess? Cheri. Hein? Kijan w santi w? Ou lach anpil wi, ou fè m rayi w pou sa wi. M mèt lach. Depi talè. Jess, ou mèt kòmanse soti, kòmanse, kòmanse. Pa manyen m, ne me touche pas. Gade figi, li pa pran se pa pou nan. S on vrè sòsyè machè. E m garanti w wè tout sa w fè yo, y ap rive kont ou kanmenm. Y ap rive kont ou kanmenm. Ale. Je t'aime. Jess deyò. Ok, men misye anba a, cheri. Wè, wè. Ayiti w ap annik parèt kote ou fè kòmsi w ap pale avè l, aprè sa w annik kole sa bò bouda l, menm ap fè rès la avè l. Èske w kopye m? Depi w annik kole sa la, tout bagay ap mache. kole l sèlman. Ok. Bon, tèt ou pa di w ap jere sa? M ap jere sa. Ebyen, ok, jere sa. Bonswa, jenòm. Silvouplè, kot Natcom nan ye la? Natcom? Yeah. Gon biwo konsa. M panse si w fè la, ou ka jwenn biwo la, nan liy sa la. Dèyè a la? Ya, egzakteman la. Ou mèt pase la konsa. Epi si toutfwa ou pa ta jwenn nou, mèt mande nenpòt moun ki nan riyèl sa, yo ka montre w. Mesye, kisa? Mesye, mwen Joe, mesye. Mesye Joe, mesye, sa fè la, mesye. Mesye, mesye, oh, mesye. Mesye, mwen Joe, mesye. Mesye Joe, mesye. Mesye Joe, mesye. Mesye Joe. Ale ba yo, ale ba yo. Kwa se la? Poukisa, bon, mesye, poukisa? Sa w fè bri konsa? Silans, papa! Silans, silans, mesye, sa gen, poze w, poze w. Se, a kisa, a pa yon ti malere n vini, sa menm gen 10 000 dola sou tèt li non. Sa n vini la? Sa sa? Men bòs la, m pa gen anyen. Kaka, mesye. Ap konnen li pa gen anyen. Se o. Li pa gen anyen. Kòman ou te kon kalòt pele bòs la, pou w ap bere misye. Pou nou pa konn di misye rebèl tande. Be, non, talè, talè, talè. Men mesye, ah. Bay kòb pou sa non mesye. Ba misye yon ti bagay papa, ba misye yon ti bagay papa. Misye, misye pa fè m frape menm nan machin nan papa. Tape misye mwen jè misye. Se jèn jan li ye, li wè fanm li gen tèt li sou monte, li wè fanm li sou koze, sou bay randevou. Yo, mesye, sa n ap fè avèk nèg anlè a? Mwen m bezwen lajan pa m, m bezwen jere bagay Jess lan wi menn. Poze w, ou mèt poze w, n ap fin jere bagay misye a, apre sa pou n jere afè pa w la. Ou konprann? Ou mèt poze w. E konbyen kòb nou pral mande pou misye anlè a la? Mande 100 000 dola vèt. Wo, jan m wè misye anlè a la, l gen 100 000 dola ameriken? Ou gentan konnen li pa gen 100 000 dola ameriken ou menm. Pandan sa w fè ti tan sa ap pale avè l nan lari a la, ou gentan konnen li pa gen 100 000 dola ameriken? Si panse si fanmi l te gen 100 000 dola ameriken, misye t ap konsa nan lari an la? Antouka nou menm mande kòb nou vle men menm depi m jwenn bras pa m nan men nou mèt mande sa n vle ban m pa m nan sèlman. Nèg k ap pale mwen. Nou ap fè makak, fè sinema, n ap pale kòb nou menm n ap diskite. Enben, men sa n ap fè. Ba l rele lakay misye pou n konn sa pou n fè pou n negosye pou n pran kòb la. Ebyen, ann ale non. Nou te fouye misye? Yo frè, kijan w rele? Joe. Joe kisa? Pitit lòm nan. Pitit lòm, Jezi wi frè. Bay tout non nou frè. Joe Charles. Joe Charles. Men ou konn baz San Pitye frè m? Non men. Ou pa konn sa? Non. Ou wè, mwen fèk vin nan zòn nan, men baz San Pitye frè m te pran pou mwen menm isi a nou menm nou pa sòti anyen. Mesye, poukisa n ap fè m sa mesye? Sa m ka fè nou mesye? Poukisa m la? Di m non. Bay nimewo moun lakay ou yo pa tiye w. Ou pa vle yo tiye w, bay nimewo moun lakay ou pou nou ka mande kòb n ap mande a. Telefòn mwen, telefòn li pèdi, li al achte yon lòt sim. M pa menm konn nimewo a nan tèt mwen. E m pa sòti a telefòn. Kot telefòn ou? Ou pa sòti a? Pa t gen chaj, pa t gen kouran, m te kite l lakay. Epi w ap pale a fanm nan lari a? Se yon enfòmasyon demwazèl la t ap mande m. Enben ok frè m, w ap konnen. W ap konn enfòmasyon talè. Mesye poukisa m la? Poukisa nou fè m sa? Lè w di talè w ap konnen frè m poze. M pa gon goud non mesye, m pa gon goud non. E wè w ap konnen lè ou gon goud, lè m kòmanse fout gwo kalòt la w ap konnen si w pa gon goud, lè m kòmanse fout gwo sabo w ap konnen si w pa gon goud frè. Mesye m pa gon goud non mesye. W ap pale bagay sa e tòk pou w ap bay la menm. M boule gaz pou m vin avè w la w ap vin di w pa gon goud. Mesye pitye non mesye, pitye mesye. Si yo te tire nou la w t ap konnen frè. Mesye pitye oh! Ey bese vwa w papa. Demare figi misye m wè vizaj misye byen menm. Pase m kòmanse misye genlè pa wè moun, misye ap voye fè bri, fè makak la, fè bri, fè sesi sela menm. Lè kote w la fè bri, valè bri Mesye, mesye. Mesye pitye. Jezi delivre m non papa. Figi nèg a mesye. Nèg la gen yon kagoul linèt. Mesye m te ka ti frè nou wi mesye. M te ka ti frè nou, fanmi nou, kouzen nou mesye. Frè nèg la nou menm, fè makak a nèg la, ou frè nèg la, fè makak a nèg la. Mesye sa m ka fè nou mesye, mesye poukisa mesye.